grenn nèg ou la, 10 animatè k pi sal, yo pral soti la, talè konsa la. La banm fè 2 kout dyo rapid rapid. La ok, ann antre nan pati e gon diskisyon, e gon diskisyon, e m potko janm manyen l, e gon diskisyon k ap fè gwo bri de rabòday, o m se king rabòday, m se rèn rabòday, m se, tande byen mesye, rabòday la, tande byen, e pa konn sa w, e pa m te vin avè l avan, valè nèg ki te vin ak cho sou Facebook avan m la. Yo ka fè moun pase m? Non. Valè nèg ki t ap mennen sou Facebook la, yo se mèt Facebook, mete yo dòmi avèk bibon nan djòl yo. Tande byen sa m pral di a la. Lè w pran yon vye chantè fatra tankou Fresh la, va, kòmsi, lè w pran nèg tankou Fresh, Bondye retire an Ayiti, e grimo k pi lèd wi, e grimo k pi soumoun tou wi. Ou pa ka kòmsi kounye a pou w ap konpare tèt avèk Tony Mix, tande, menm si Tony Mix, m pa nan rans avèk DJ sal sa. Men mesye, tande, Tony Mix, misye se yon mizik rele TTO, li trè bon. Tony Mix soti yon bagay la trè bon ki rele TTO, li trè bon. Tande byen mesye, m pa nou konnen m rayi misye. Nou konnen Tony Mix pa nan grenda misye. Men lè misye fè sak bon tou, fò m kanpe m di, se la pou m moutre w cho sa wi. Nou pa egri, nou pa rayi moun. Lè w pran nèg tankou Tony Mix ki fè TTO ki trè bon. Misye gen dwa gen yon lòt ti pwoblèm familyal l ap jere. Misye gen dwa pa gen yon bon kay. Tony Mix gen dwa pa gen yon bon kay. Tony Mix pa gon bon kay. Tony Mix gen dwa pa gon bon kay. La n pa gen pwoblèm ak Tony Mix. Men, lè n ap pale de TT yo, tande byen, ripòte la, m ap tounen pi rèd nan mouda nou. La m pral flite grenn nou isi a la. Wè, kounye a wè cho kòmanse, m pa ki lè la. Se kounye a cho a kòmanse. La nou pral pale de La nou pral pale, nou pral manyen dosye de Fresh e de Fresh la e ki deklare l se king, li se mèt rabòday. M pa t sou bò atis gate sa yo, atis fini sa yo, atis ki p ap regle anyen nan biznis sa yo, m pa t sou bò atis kanni sa yo. Men lè w pran fatra tankou Fresh la e ki deklare l se papa rabòday, li se king rabòday, on nèg w ap veye kanaval ou fè 2 vye kou, Lè kanaval rive Fresh la fè 2 vye kou epi Fresh la tou fon 2 vye tout mennen Fresh la li pa janm sou cha non tout tande w tande Fresh ap mennen tout tande w tande Fresh ti kanaval lè kanaval nèg sa w degaje yo kounye la pou yon nèg king rabòday ou pa janm jwe se pat vye fanm lèd Boston misye a la e vòlè l tap vòlè se pat vye fanm lèd Fresh la nan Boston e vòlè l tap vòlè. Kounye la pou nèg la deklare oh l se king rabòday, ou pa janm fè anyen pou rabòday la. Ke w te vin a stil, ok, m pa gen pwoblèm. Ke misye te vin a stil la, e li k te, ok, m pa gen pwoblèm ou vin a stil la. Men fòk ou respekte moun k ap mennen avè l. Ou mèt di sa w vle la, wikenn sa la, Tony Mix nan Caribbean Culture Fest. E kòm, èske Fresh la la? Pandan w se king rabòday, oh wi ou te vin avèk rabòday, se ou menm tout nèg, nan kisa y ap koupe w la la? Ou pa janm jwe. Men ki misye rele ankò? G, G Dolph. Ban m bon beat, m pa konn misye. G Dolph la li menm, menm yon viza l pa genyen. Si Ti Joe pa t mechan, si Ti Joe pa t mechan, li te sipoze bay G, G Dolph, G Dolph viza wi. Pou bagay G-Dolph fè ak kreyòl la, si Ti Joe pa t mechan, G-Dolph te sipoze gen viza wi. Kounye a, lè w pran yon vye nèg tou lèd, sanble yon vye krapo. Yon vye nèg tou lèd, sanble yon vye krapo tankou Fresh la, pou l deklare, kounye a pou l deklare pou l ap goumen a Tony Mix. Kounye a pou l ap goumen a Tony Mix, li sot yon vye bagay tèt anba, w pa konn sa l ap di ladan l, kisa l p ap di ladan l. Bon kounye a la, misye deklare, oh wi, li se king rabòday. Tande byen mesye. Pou king rabòday, tande byen sa m pral di a la. E pou king rabòday, fò w fè yon bagay pou rabòday la. Tande byen sa m pral di a la. Mika mèt chove kò kale kò. Tande pou king rabòday, fò w travay pou rabòday la, fòk ou regle yon bagay pou rabòday la. Pou yo ka di ou se king rabòday, Sendomeng ap rele w, e New York ap rele w, Paris ap rele w. Fresh la pa janm jwe non. Tande byen sa m pral di a la. La e mwen k ap pale mesye. Lè w pran vye grimo tèt anba sa a, lè w kòmsi. pi lèd wi. Apre Samy Batè, e grimo k pi lèd wi l rele Fresh la wi. Mwen k ap pale mesye. Apre Samy Batè kòm batè grimo k lèd sòt. E Fresh la k pi lèd kòm grimo wi. Bon kounye la fanm ka pran sa o serye wi, e bèl gason wi. Men fanm tèlman dezòd. Fanm ka pran Fresh la kòm bèl gason. Tande byen, m pa pou Tony Mix, le mond konnen m rayi Tony Mix. M pa pou Tony Mix. Men lè w pran yon vye fatra tankou Fresh la, li se King Rabòday, ou pa janm pwograme, ou pa janm jwe, ou pa janm regle anyen. Kòmsi si se te pou Fresh la, Rabòday te mouri. Rabòday te kraze, paske ou pa ka rele tèt ou King Rabòday, ou pa fè anyen pou Rabòday la. Tande byen sa m ap di a la. La m la pou 9 è. M pa prese. Se sot nan dosye mwen dosye la, e m gen dosye e 10 animatè k pi sal, pi visye, pi santi. M pral flite grenn yo la talè konsa. A vle di, lè n ap pale de dosye moun ki fè bagay. Bon, kounye a la nan tan sa la, pou m kenbe Facebook sou do m la, chak wikenn, m kenbe Facebook sou do m, kounye a ou pral konpare m avèk moun? Ou pral di, o te gen nèg anla ki te mèt Facebook kote yo? Tande, kote mèt Facebook yo la? Pandan nèg yo di yo se mèt Facebook, kote yo? Rale youn la, mete youn anfas mwen la pou mwen. Menm 10 moun yo pa ka fè. Pandan yo se mèt Facebook, yo se wa Facebook. Love Ami ki sot pran nan konplo a la. Love Ami ki sot pran nan kou a la. Pandan m live la, m moute live wi. Love a fè 400 moun. Love a fè 200, 300 moun. Paske l pa tande, li konnen Rockstar live, respekte tan moun mesye. Respekte lè moun ap mennen. A di vye Fresh la, si w vin nan peyi sa, chache yon vye djòb sekirite pou fè, fè yon lòt bagay pou fè. Fè yon vye djòb sekirite pou w ka itil tèt ou. Kounye a, a laj ou, ou pa janm mennen nan vi w, ou pa janm, ki nan mennen nan kisa? Ti kanaval ou fè kanaval, si w sou cha 2 fwa, pa sou cha 3 fwa. Nou konnen m danse chak dimanch. Nou konnen m pa danse konsa. Cho sa m danse chak dimanch. Lè w pran vye vakabon k rele Fresh la, ki pa sou anyen, e k ap mache ranse nan figi moun, o wi, k ap di 10, li se 10, li se dat, li se pa. M pa konn bagay sa yo la. Pou w t ap goumen a Tony Mix, fò w te depase Tony Mix. E la m ap konprann ou se mèt rabòday, G-Dolph tou wi, misye ke misye fè mèt bon beat, gwo beat, menm la malpas G-Dolph pa konnen non. Si Ti Joe pat mechan, si G-Dolph pa te gare nan dènye petisyon sa la, fòk kreyòl la te mete G-Dolph ladann. Si G-Dolph pa egare, fòk Ti Joe te mete misye nan dènye petisyon an. Menm la malpas nou di e G-Dolph pa konnen. Kounye a si n ka di nèg ki papa rabòday li rele Tony Mix. Lè mwen k ap pale mesye. Si n gon nèg la n ka konte sou li, nou rele l papa rabòday, li rele Tony Mix. Men nou konnen m pa di la misye, m pa gen ankenn avantaj m ak Tony Mix. Si n gon grenn nèg la ki soti mizik, misye son bagay rele TT yo la ki trè bon, k ap mache tout kote. Fresh la soti yon mizik la, menm vye fanm lèd li a pa tande l non. Fresh soti yon mizik la, menm vye fanm kokobe lèd li a nan Boston pa tande l non. Nèg yo, nèg kòmsi nèg yo vin rive yon nivo la, nèg yo fou. Nèg yo fou, bon kounye a gade, gon fatra k di Tony Mix peye m. Bon nan kisa Tony Mix pral peye m nan la? A vle di, kòmsi verite a, depi nou bay verite se yon pwoblèm. Ok, kiyès ki mennen ke Tony Mix? Tande byen sa m pral di la. Ke l te DJ, ke l nèg rabòday yo. Ki nèg la k jwe plis ke Tony Mix? Vag Lavi ap byen fè l. Se yon nèg ke m renmen kouraj misye. E Vag Lavi se yon nèg ke m renmen. E Vag Lavi misye ap byen fè l. Si n gon nèg ki te kab tagèt Tony Mix e Tony pa reponn misye, li rele Vag Lavi. E kòman m fonksyone? Si n gon nèg la k ap degaje l, k ap jwe, k ap fè yit, li rele Vag Lavi. E kòman m fonksyone? E si misye pat bon tou, m tap di vag lavi pa bon. Misye trè pwomèt. Vag lavi, e vag lavi misye trè pwomèt. E mwen kap pale. E pandan m nan vag lavi a tou, fò m tou pale de li. E nou konnen m pa kite bouch mwen blanch. M pa biy ti mazouwa kap fè chodyè l blanch. E si m gen nèg ki gen talan, vag lavi gen talan. Misye goumen. Lè l pwouve tèt li, l ap jwe, l ap degaje l, menm si l poko gen viza. NG Mix, Vag Lavi, 2 nèg sa yo pwomèt. Nèg sa yo ap byen fè l nan moman la. Men lè w pran Fresh la, kote Fresh la ye? Fresh la se al nan Boston, chita nan yon vye kay sal tèt anba, leve al nan gym al leve vye fè. Li sot yon vye, li fè yon vye videyo nan avèk yon vye iPhone, li fè yon vye mizik tèt anba. Kounye a la, nan konpetisyon ak kiyès la? Tony Mix sot yon tete yo la, ou mèt rayi misye men nou konnen m pa renmen Tony Mix. Nou konnen m pa deal a Tony Mix. Misye sot yon tete yo la ki trè bon. Ou wè se misye ki ka vann rabòday la? Tande byen mesye. Tande byen mesye. Pou yon nèg w ap joure, ou se papa rabòday. Kote w mennen rabòday la? Tande, kote w mennen rabòday la? E sa k fè gen ti fatra k ap si nonm la? M pa janm reponn nèg yo. Paske tande byen, nèg sa yo reponn yo, e pou yo y ap bon, e pa pou Jimmy Danger l ap bon non. Gon pakèt nèg k ap joure m la, si m reponn yo, e pou yo l ap bon, e pa pou Jimmy Danger l ap bon. Paske mwen menm sa m fè m fè l deja. Sa m fè m fè l deja mwen menm, pa gen m pral pwouve la, vin nan goumen a nèg sou Facebook ankò. La kounya se kòb m ap fè sou Facebook. La kounya se kòb m ap fè. M se grenn show la sou Facebook ki gen plis reklam. M se grenn show la sou Facebook ki gen plis reklam. Se manti m ap ba la vin demanti m. Men lè w pran yon vye vakabon tankou Fresh la, yon vakabon vin nan yon peyi, fanm ou p ap byen travay, pou al ede fi a travay, pou al fè sekirite, pou wè si w ka peye, pou al travay nan vye Walmart pou 6 dola 50, pou wè si w ka ede peye bil nan kay la, kounye a e foli atis ou genyen, al leve fè fè grimas. E premye grimo m wè k lèd konsa wi. E premye grimo m wè k lèd konsa k rele Fresh la wi. Ou gen grimo sa, ou gen grimo sa, ou gen Jachwa Bonchwa, ou gen Samy Batè. E 3 grimo, e Alfred, Alfred Latayat. Ou gen Alfred Latayat. E 4 grimo k pi lèd wi. 4 grimo, 4 grimo m site la yo la. Se 4 grimo k pi lèd wi. Alfred la, kibòdis Kadans lan. Ou gen Jachwa Bonchwa. Ou gen Jachwa Bonchwa. Ou gen Fresh la. Kòmsi mesye, kounye a pou yon nèg w ap tande byen, fè konpetisyon ak Tony Mix lan, li pa pwoblèm, li pa yon pwoblèm. Pou yon nèg kanpe devan Tony Mix, fòk ou kab jwe menm jan ak misye. Tande byen, nou konnen m pa renmen Tony Mix. Nou konnen m pa deal a Tony Mix. Men, lè misye fè sa k bon tou, e fò m pale de li. 3400 moun kanpe flat ap gade Rockstar. E Tony Mix, lè l fè sa k bon tou, fò Jimmy Danger di l fè sa k bon. Se la pou m pwouve w, m pa gen anyen pèsonèl avèk misye. Men la, n ap pale de verite, lè nèg la fè sa k bon an, fò n gen kè tou pou n di misye fè sa k bon. E pa chita la, voye moute sèlman. Lè l fè sa k bon, fò n di l fè sa k bon. Kòmsi ou pa ka pran yon vye grimo tankou Fresh la, ki p ap regle anyen, chita al leve vye fè, ranse nan figi moun, kounye a ou tande nèg sa yo ap ranse fè grimas. E pa bliye n ap big up e Fanounou, e Fanounou k ap fete e 3400 moun, fò n ba l respè a la. E Fanounou cheri, byen fete, enjoy, relax, e byen manje, bwè, pa sou e show a, ba w respè a la. E jodi a fèt ou, e n ap di w bòn fèt, e enjoy, manje, pa gonfle. Papi Mawozo mizik an nou, men cho! Ah, m ta 4000 konbyen moun m pa konnen. La fò n ale, e n ap kite dosye Fresh la, e dosye Fresh la, la m ka flite grenn misye demen. M ka flite grenn misye demen. Men la, ann antre nan dosye, soti nan dosye, e m kilè la? Ok, 8 2. E n ap antre nan dosye 10 animatè k pi sal. E pa bliye vandredi li ye, li 8 è 2. E n ap antre nan lis animatè k pi sal e ki pi visye nan etchemay lan. Kote misye vini cheri? Ay m pral flite grenn nou la. M pral flite nou. Ay 10 animatè k pi visye. Nou pral avè nèg yo la. La nou kòmanse. E 10 animatè k pi sal. Epi yo visye tou wi. E 10 animatè k pi sal. E nimewo 1 animatè k pi visye, pi visye, Lewa. Lewa Woodnav, se youn nan animatè k pi visye, ki se nimewo 1 animatè k pi visye k fini, k ap mache dòmi kay moun, ki p ap regle anyen. Kounye a la nouvèl ki vin jwenn mwen, Lewa plase avèk Romero Gatesa. Si m ap bay manti la vin demanti m. E nouvèl ki vin jwenn mwen, e Leroy Woodnave, misye plase avèk Romero, Romero gate sa. Pandan Romero pa gen yon dan nan djòl li k bon, Romero tout dan misye fin ale nèt se fo dan k nan djòl li. Sa vle di Romero gate sa, misye plase avèk Leroy Woodnave. Se youn nan animatè k pi visye, li rele Leroy Woodnave. E n ap antre nan dezyèm animatè k pi sal, visye. Dezyèm animatè k pi sal, ki pi visye, ki se Fredly Jean Baptiste. E Fredly Jean Baptiste sa a, ki se mennaj, e ki se mennaj Leroy tou, dèfwa tou yo kraze, dèfwa tou yo dòmi grenn nan grenn. Mwen k ap pale mesye. A e nèg ki pi, e mennaj, e mennaj yo ye, mennaj yo ye. Fredly Jean Baptiste, Leroy, animatè k pi visye, pi grangou, pi ti grangou. Yo sal, yo visye. La, twazyèm animatè k pi sal. Twazyèm animatè k pi sal e nan biznis lan, Wilfrid Konpay Vèt. Twazyèm animatè k pi sal e ki se Wilfrid Konpay Vèt ki pa janm gon bon mayo sou li, ki toujou sal. Wilfrid Konpay Vèt ki toujou sal, ki se twazyèm animatè k pi sal nan biznis lan. E katriyèm animatè k pi sal nan biznis lan, e ki se Venus, e Venus, e pitit e papa, Ali se papa nèg sa yo, nèg sa yo konn al manje kay Ali, nèg sa yo konn met manje nan bouch pitit Ali, e ki se Venus, e Venus visye, ti grangou, e katriyèm animatè k pi sal ki se Venus, visye, e senkyèm animatè k pi sal ki se Didi. Se menm staff New Look la, se menm pitit Ali Larivière yo. E nèg visye sa yo, se 10 visye sa n ap gen pou jodi a la. A e 10 visye sa yo k ap mache ranse, manje rès manje moun, manje rès pitit Ali Larivière nan lakou, nan lakou Miami. La, e sizyèm animatè k pi sal e nan biznis la, Philippe Saint-Louis. Li gen foli korije djòl li ap pale fransè tèt anba, li pa gen yon goud nan mouda l. E mache mande moun fè visye. Mache di album gen pòz gen foli ap pran pòz li konn pale fransè epi li pa gen yon goud nan mouda l. Sizyèm animatè k pi sal ki se Philippe Saint Louis. Li gen foli mèt eseyè e fè deba, pale fransè tèt anba, ap pran ti pale bon fransè epi l grangou li pa gen yon goud nan mouda l. Epi l ap dòmi sou sofa kamoun lakou mami. Philippe Saint Louis, sizyèm animatè k pi sal. E mwen k ap pale mesye, nan biznis sa la. Sizyèm animatè k pi sal, ki se Philippe Saint Louis, e mache korije djòl li, gen foli pale fransè, fè grimas nan figi moun. Fransè alamòd toujou. On pèp tou grangou chita vin fè cho an fransè, ap pale fransè, fè kaka nan figi moun. Ou tou grangou gen foli pale fransè. Ok, e setyèm animatè k sal pi rèd e nan figi moun, e Zagalo. Zagalo animatè k pi sal, sousou ale larivyè, dèfwa tou l fè ti masisi l. E Zagalo, li masisi l sousou, li sal. Ay setyèm animatè sal, visye sousou. Yo fè ti masisi yo tou wi. Zagalo fè ti masisi l tou, men l se sousou ale larivyè. Setyèm animatè k pi sal nan sa k rele tchèmay. Uityèm animatè k pi sal e nan biznis lan, e djòl yo bon, yo visye. E uityèm animatè ki rès animatè, nou ka di rès animatè ki se Laplanta. E Laplanta ki se rès animatè e k ap dòmi nan yon vye kay ann Ayiti, yo mete l deyò pou masisi, li pa janm ka peye, se bay mèt kay la manti, yo mete Laplanta deyò kòm masisi. Laplanta se uityèm e animatè k pi sousou. Dèfwa tou l visye tou, dèfwa tou l fè ti masisi l, yo kraze l pou manje tou, dèfwa tou l pa gen anyen lè nèg vin chache l, yo ba l ti pla manje, yo kraze Laplanta. Se manti m ap bay la, vin demanti m. Sa se uityèm animatè k pi visye. Ben Woubi, men cho ouvè kò w kale kò w. Sa se uityèm animatè e ki pi visye, e ki pi visye, ki pi masisi tou. Li rele Laplanta. E Laplanta se uityèm animatè k pi visye, pi sousou, pi sal, li pi grangou tou. Mache manje kay moun ann Ayiti. Depi e pis pile, Laplanta tou chita. Depi e pis pile, e Laplanta. la tou chita. E masisi k frekan tou wi. Masisi, nou konn masisi frekan. E uityèm masisi k pi visye nan HMI la kòm animatè kanni fini. Se Laplanta animatè kanni. Sa fini li menm, sa fini. E uityèm animatè k pi visye. E lè n ap travèse, n ap desann. Nevyèm animatè k pi, e uityèm m te, non setyèm. Uityèm oubyen setyèm, fè m konnen rapid. M pral flite, m pral flite, fè m konnen kote m ye la. Si m nan uityèm oubyen setyèm, m pral flite grenn yo la. M pral flite grenn nou. Ok. La, nou nan uityèm. Animatè ki pi visye ka fè ti masisi an kachèt. Yo visye yo sal, y ap fè ti masisi an kachèt. Brega Anderson. Brega Anderson ka fè masisi depi sou Lesko. Brega Anderson nan gason depi sou Lesko. E m nèg n ap tande depi m timoun wi. Brega Anderson ki nan gason, ou konn kijan l ap abiye, kijan l pap abiye. E animatè k pi sal nan biznis lan. Dèfwa tou Brega Anderson fè ti masisi l tou. Li pa al twò fò, li nan gason tou. Nèg sa yo nan gason lontan. Sa se uityèm animatè ki nan gason epi yo visye. Ok, nan nevyèm, li twò bonè, m pa ka nan nevyèm. M ap retounen nan uityèm. Kite m tounen nan uityèm ankò. Ok, uityèm animatè. Ok, gen ki di sizyèm. Nou sou zen. Ok, e la fò n ale, e la nou nan uityèm animatè k pi sal masisi tou. Dèfwa nèg yo fè ti masisi yo. Guy Wewe. E Guy Wewe, dèfwa tou, e ki se nevyèm oubyen uityèm? Nevyèm misye. E Guy Wewe, e ki se nevyèm animatè ki fè ti masisi l, dèfwa tou l pa janm pwòp, li tou sal. Guy Wewe toujou sal e mache mande moun, li bliye vit. Guy Wewe toujou sal e kòm nevyèm animatè k tou sal. Tou sal tou dèfwa tou l fè ti masisi l, e Guy Wewe tou fè ti masisi l, ki se nevyèm animatè k ap fè masisi an kachèt. Ok, dizyèm animatè ki tou ap ouvè kò l ap pale fransè, e ann bat bravo pou li. Ok, e Carel, Carel Pèd, ki se dizyèm animatè k pi sal, pi ranyon, e dèfwa tou l fè ti masisi l. E Carel Pèd, se youn nan pi gwo animatè k pi gwo masisi, dèfwa tou, li te plase avèk mèt Radyo Wonn nan. Si m manti, yo pou vin demanti m. E Carel ap fè ti masisi l lontan, e nèg sa yo tou, yo poko janm kenbe yo. Nèg sa yo tou, yo konn fè masisi. Nèg sa yo konn fè masisi tou, yo poko janm kenbe yo, e Carel Pèd, youn nan animatè, dizyèm animatè k pi sal, ki fè ti masisi l. Oh, gen moun ki di m nan nevyèm, ou kwè nan nevyèm m ye? Nevyèm, ah, bon, m nevyèm, gen m pou bay. Ok, gen moun ki di m nan nevyèm. Ok, si m ta nan nevyèm, e n ap gen Polo. Ok, la, ok, la fò n ale n fini, e la nou fin bay dizyèm nan, e Carel Pèd, e ki se dizyèm moun animatè k pi sal, dèfwa tou k fè ti masisi l. E Carel Pèd, e ki se dizyèm animatè ki fè ti masisi an kachèt. Yo fè ti masisi yo, epi yo gen foli frekan. E la, cho peyi a, nou pral rive nan fen la, m pa kilè li la, nou pral rive nan fen. E ki se 8 è 12. E gon mizik la fò m ta jwe, m ap banm chache l. E depi m jwenn li, n ap fini, depi m bay nou tou n ale. Bay fò n ale. Paske la lè ap mache, e pa bliye nou gen Mika. E Mika, e pa fòt nou. I'm sorry. I'm very sorry. E pa fòt nou. E Mika, e Mika pral fè yon gwo travay nan lakou New York City. E moun Pipilon yo, e gon pakèt travay l ap fè pou nou. E gon pakèt bagay l ap pote pou nou. Gon pakèt chanjman. E l ap pote, nou te jwe l, e nou te jwe reklam nan la, pandan te gen 300 konbyen ki t ap gade nou. Men la, gen gon ti pwoblèm ki vini, yo ripòte cho a, nou oblije fè cho a sou telefòn nou, men manman dosye a la, e n ap live pou Mika, e Mika merite sa, on bèl moun, move move, saj, e ki konn sa l ap fè a. E pa bliye se nan kache l ap ye. E nan kache, kache restoran, e nou konn kache, e Biggy gon bèl restoran, mete granmoun sou nou, e la fò n ale, non pa m se Jimmy Danger, e mizik nou pa jwe n ap jwe demen, nou konn sa deja, e mizik nou pa jwe te vandredi, mizik nou pa jwe, e nou gon bèl atis, Nou gon bèl atis, misye talan, misye chaje talan, m pap jwe misye jodi a. M pap jwe misye jodi a, e nap jwe misye demen. E guys we love you, e nap fini jan li ye la, non pa m se Jimmy Danger guys, m renmen nou anpil, nap gen yon pi bèl show. Oh yeah show, vandredi, samdi, dimanch. M ale, non pa m se Jimmy Danger. Depi wap site non masisi wap touble kanmenm. Depi w nan site non masisi wap M ale! 3000 konbyen moun li ye? 4000 m pa konnen m ale, non pa m se Jimmy Danger.